Salut salut mes amours, byenvini sou kanal Kraze Tabou, non pa mwen se Angeline Blanchard. Jodi a mwen pote yon resèt siwo pou ou menm kap soufri ak opresyon, kap soufri ak tous ak nenpòt pwoblèm respiratwa. Kisa nou pwal bezwen pou fè siwo mirak sa ki pwal delivre w anba opresyon tous la? Wap bezwen yon anana ki pa twò mi, 100 mililit siwo myèl, Mezanmi achte siwo myèl piu sitou ou menm ki Ayiti veye pou pa pran nan siwo melanje. Epi wap bezwen yon bokal an vit pou mete remèd sa pa metel nan veso plastik. An nou pase nan preparasyon. Anana m te gentan kale mwen te gentan koupel, mwen mete chodyèm sou yon dife ki pa twò fò, au feu doux. Paske w pa dwe mete remèd la sou gwo dife. M ap mete anana m nan chodyè. Lè m fin mete anana, mwen pral mete 2 kiyè a kafe de poud curcuma oubyen asafwan. Si ou pa jwenn asafwan, ou kapab itilize poud jenjanm. Asafwan an, li jwe menm wòl ak poud jenjanm nan paske se boustè li bay sistèm iminitè w pou kapab goumen kont viris ki bay pwoblèm respiratwa yo. Lè mwen fin mete poud curcuma a oubyen asafran jan nou rele l la, mwen pral kite anana a bouyi pou 15 minit. Mwen pwal kitel poul bouyi poul sòti dlo se apwè mwen pwal mete siwo a. Mezanmi siwo sa map fè a mwen kapab baw garanti pa gen opresyon, pa gen bwonch, pa gen tous ki ka kanpe devan siwo sa lap rachel. Afè timoun vire tounen, nen larim, nenpòt ti van ki pwanw ou gripe avèk siwo sa pa gen sa, mwen kapab baw garanti a paske son siwo mwen toujou itilize. Mwen menm remèd mwen pote ban nou se remèd ke mwen eksperimante, remèd ke mwen itilize nou kapab fè remèd sa yo konfyans. Aprè mwen fin mete, mwen ap ajoute siwo myèl la. Lè mwen fin mete siwo myèl sa mwen pwal kite remèd la bouyi pou yon 5 minit pa plis mes amours 5 minit wap kitel bouyi poul kapab byen melanje byen rann ji yo plis aprè 5 minit lan pase Wap jis etèn dife w paske remèd la gentan pare, wap etèn dife w wap kite l fwèt avan pou mete l nan bokal an vit la mes amours. Pa mete l tou cho a paske bokal la ka eklate sou ou. Mwen te bliye di w sa, bokal sa avan w mete remèd la, fò w chode l mes amours. Fò w chode l mwen te gentan fè pwosesis la pou videyo a pa twò long. Ou mete l nan bokal ou, Konsève l. Ou pa bezwen mete l nan frijidè. Depi w te kite anana bouyi pou 15 minit, ou te kite siwo myèl la bouyi pou 15 minit, ou pa bezwen pè li pap gate, ou mèt mete l jis yon kote ki fre. Epi, ou pral rete sèlman pou pwofite de remèd sa, pou pa kite okenn pwoblèm respiratwa vin bay pitit ou, vin bay fanmi, vin bay pwòch ou pwoblèm. Kòman ou pral bwè remèd sa? Pou timoun 1 a 4 an w ap ba l yon kiyè a kafe yon fwa pa jou. Pa bay timoun ki poko gen 1 an remèd sa silvouplè paske ti bebe le pli souvan konn alèji ansanm avèk siwo myèl. Pou timoun ki gen 5 an ou plis w ap ba l 2 kiyè a kafe de remèd sa. Se ou menm ki pral chwazi si w ap bay timoun nan maten oubyen si se lannuit w ap bay li. Men se yon fwa pa jou pou ba li l. Pou granmoun se menm jan granmoun nan ap pran yon kiyè a soup, kiyè nou konn manje a yon fwa pa jou. Sèlman moun ki fè dyabèt pa ka bwè remèd sa. Mwen ap pote yon remèd pou tous pou ou menm ki fè dyabèt. Mes amours pa kite siwo sa kote pou timoun jwenn li paske siwo a vrèman gou depi w kite l kote pou timoun jwenn li lap bwè tout yon sèl kou e twòp eksè de sik pap bon pou timoun nan. Mezanmi se te yon plèzi pou m te pote ti remèd sa pou pou m te pataje l ansanm avè w. Si w renmen videyo a kite yon like pou mwen. Si w ta toujou vle resevwa videyo m yo abòne sou kanal la konsa chak videyo m lage wap jwenn li mes amours. Mwen di w babay a la pwochèn se te kraze tabou tchaww.